Se jan w wè m di w la. Li mande m separasyon pou m separe byen m avè l. Wi se jan w tande l la, m mande separasyon pa m mwen menm. M pral lan peyi m pou yo. M di yo m pral lan peyi m pou yo. Nèg yo di y ap manje mwen o, m pral wè o si se vre. Bon mwen granmoun pa bat kòm konsa, sa pi twò piti bloke nan sèkèy sa, fòk nou kanpe goumen, fòk nou goumen pou nou gen tè nou. Moun pran met menm nan pat la. Sa vle di pa ka fè bay teyat sa nan figi nou la menm. Amwenske m pa ta gason. Sak fè mal la, fanmi an malfèktè anpil. Si jan Sabirèd ap pouse kòl la la, piga yo manjel non. Piga al dèyè manjel tou pou se mwen k pase oubyen pou se manmanm ki pase. Sa fèm mal, deja l se sèm. Kyèt. Bondye di yon mo pou li non. Fèl antre legliz non poul pa gen ide sa yo nan tèt li. Hein? Sa w panse si n antre nan yon gwoup menn? Yo, n ap met grenn, n ap batay menn. Lè gen separasyon tè, n a jwenn yon ti bagay kanmenm menn, sa w panse? M pa ladan non mwen menm, m pa nan tè a menm. Nèg sa nèg nan mòn yo ye la zanmi mwen, m pa pral fè yo touye m pou tè non patwon. Antouka madam, se wè pou nou wè pitit, pou nou pale, pou nou regle dosye sa, pou nou konnen kisa Sapireda genyen nan dèyè l ki fè li ap aji konsa. Ou pa ka pwòp manman l pou l ap aji avè w konsa pou byen. Manje m ki grandi w piti wap pase sou mwen la tankou son kochon. Lè m te konn manje manje w, kòman m te rele? Ti Patrik? E pa li menm ki la a? Gon bagay ki chanje? Ou poko konn kiyès ki la? Lè m te Ti Patrik la, m t ap travay pou paradi. Kounye a aktyèlman la m tchouko m ap travay pou lanfè. E m gentan fè plas pou ou nan lanfè. Men mwen, wi jenn fanm. An pasan kot tè pa m yo? Mwen menm m bezwen yo wi. Kat ou genlè pa dwat ou menm tifi sa? Swa nou ban m tè yo, oubyen m manje nou grenn pa grenn. Claudette! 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 M vle nanm ou antre nan boutèy sa la kounya la! Kounya la!